Bienvenue sur Android Lander. Sa depann de lè w ap gade videyo sa oubyen nan ki peyi ou ye. Non pa m se Snylander Philogène, ou kapab rele mwen Wisender Spy, fè twòp efò. Se toujou yon plezi pou mwen pote pou nou de trik de telefòn, nou kab itil nou anpil. Menm jan avèk jodi a nou vini pou nou montre w kijan w kapab fè yon best intro jan ke nou sot gade l lan la. Nou sot wè plizyè tip intro ke ki byen bèl ou sot ap gade byen fasil ou pral kapab fè yo avèk Android Lander. N ap pran yon ti poz, n ap tounen aprè poz lan pou plis detay. Ok, avan nou kòmanse, n ap mande w yon ti sèvis silvouplè. Like videyo a, epi si w nouvo chanèl la pa bliye abòne, aktive ti klòch lan mete l sou tout pou pa pèdi youn nan videyo nou gen pou nou lage yo. Epi desann jis anba nèt, ou prale nan espas kòmantè w ap kite yon mo dankourajman pou nou, ou dimwens ki jan de videyo w ta anvi pou nou poste pou ou, konsa w ap kapab ede nou plis nan travay lan. Answit, w ap parèt kote w wè gen ti flèch sa la k make pataje a, w ap pataje videyo a avèk zanmi w, fanmi w sou WhatsApp, ou kapab pataje l sou Facebook etc ak tout lòt aplikasyon ou genyen. Mèsi. Ok guys, ok, se trè senp, trè fasil. Nou te gentan poste yon dènye videyo pou ou la, ki se kijan w kapab fè intro sou telefòn ou deja. Ou te use 2 aplikasyon, men kounye a nou pral montre w kijan pou fè sa, w ap use yon sit. Kijan sit sa rele? Sit la rele Flixpress, ok. Nou pral monte sou Google Chrome. Lè nou rive sou Chrome, nou prale n ap chèche Flixpress. Flixpress .com. Lè nou rive, l ap ba nou yon paj konsa. Men nan deskripsyon videyo a, m ap kite yon link pou ou, l ap tou voye w sou tout paj dakèy lan nèt. N ap tape dwèt nou sou premye an ki make flixpress.com, Make amazing videos, m pa t gentan fin li l, ok. Nòmalman, l ap voye w la. L ap voye w la konsa. Kisa w pral fè kounye a? W ap desann pi ba nèt, w ap desann, w ap desann, w ap desann. Epi ou pral chwazi sa, premye a la ki make YouTube Intros, ok. W ap chwazi l. Aprè ke ou fin pran l, la yo ba nou yon lis. Nan lis sa yo ba nou an, n ap pran dezyèm nan ki make Free Plan Templates, ok. N ap pran l pou yo kapab ba nou intro ki pa peyant, paske gen plizyè intro se peye pou peye yo lè ou fin fè yo. Nòmalman lè nou fini, n ap wè men yon premye fòm, men yon dezyèm, men twazyèm, gen yon pakèt, yon pakèt, yon pakèt fòm. E se sou sit sa mwen fè intro, jan ke nou konn ap gade nan kòmansman videyo m yo, nou wè ap di bienvenue sur Android Lander, nou konn wè plizyè lòt intro, se sou li. N ap poste lòt videyo pou nou montre w kijan w kapab use li plis. N ap eseye avèk premye a. Ok, men premye a la, kisa li ye? Kisa li ye? N ap eseye play li pou nou wè anvan n al use li. Ok, n ap wè. Nou konn wè intro sa souvan sou chanèl lòt moun, ok. Se trè senp avèk Flixpress, yo fè sa san difikilte. N ap desann pi ba, n ap fè login anvan nou al, yo ba nou aksè pou nou al modifye videyo an, ok. Nou tape dwèt nou kote nou wè desen ti kadna. Kounye a nou pral konekte nou avèk Google. N ap fè yon ti moute epi nou konekte avèk yon kont Google. Lè nou rive, n ap chwazi yon kont. Nòmalman, kan nou fin chwazi kont lan, li vin moute konsa. Ok. Lè l fin moute, n ap rechwazi intro a. Answit, nou desann pi ba epi nou fè Customize Now. Premyèman, yo mande nou anlè la, yo di n ap bezwen 2 imaj. La, yo mande pou nou telechaje, pou nou chwazi premye a, nou fè upload image, ok. Nou chwazi fichye pou n al chèche imaj nou an. Nòmalman, mwen gen yon imaj la, ann di ke n ap pran sa, nou pran foto sa. Ok, n ap pran dezyèm imaj lan, epi nou pran sa. Epi nou fè proceed anlè a la. Nòmalman, men imaj nou yo, nou fè next, nou fè next. Kounya yo voye nou nan pati an la kounya. Lè n rive nan pati a, kisa n pral fè? La, nou pral kapab ekri non nou. Ok? Si nou ekri non chanèl nou an la, Android Lander. Android Lander. Epi n make subscribe, like, share, epi comment. Anba la, nou fè yon ti desann. Apre sa, n ap kapab chanje rezolisyon videyo a. Apre n fin chanje rezolisyon an, si nou vle, n kapab chwazi yon mizik. Si nou fè add audio, pa egzanp, nou pral kapab swa chwazi yon mizik pou nou mete. Ok, n ap wè tout pati yo la nèt. Nou kapab pran yon mizik, etsetera. Nou fè cancel paske nou p ap pran mizik. Apre sa, nou fin chwazi rezolisyon, nou fin chwazi mizik, sa pral depann de nou. Epi nou fè create preview. Answit, nou fè view my previews, ok. Nou tape dwèt nou sou li, tap. Li pral voye nou dwat sou premye paj nou te ye deja pou n al gade videyo nou an anvan nou ekspòte l, ok. Nòmalman, l tounen nou dèyè, l tounen nou sou premye paj la. N ap fè yon ti pase desann tou piti. La, li di m l ap load, n ap tann li. Ok, lè nou fin rive, n ap wè men videyo nou an, l ap mache. Ok. Nòmalman, nou kapab tape dwèt nou kote k make click to preview slash edit. N ap tape dwèt nou. Ok. Si nou eseye play li pou nou wè, n ap wè non an li chanje. Talè a l te make Flexpress, kounye a l make Android Lander. Ok, Android Lander, lòt bò a la gen logo a. Sou isi gen foto nou te mete a. Kounye a sa n ap fè, n ap desann anba nèt, n ap fè place order sa. Epi n ap fè ok. Nòmalman, kan nou fini, anlè a la, l ap make view my orders, ou tape dwèt ou sou li. Ou fè yon ti desann, l ap fè yon ti prepare li, answit pou nou kapab telechaje l. Ok, men l ap mache. Ok, l make click for preview. N ap tape dwèt nou sou li. N ap gen aksè pou nou download li oudimwens pou nou pataje l. Ok, n ap pran nan espas sa la, n ap ba l yon ti zoom. N ap tape dwèt nou la, nòmalman, li tou ap telechaje otomatik. N ap pran anlè a la, l ap telechaje otomatik. Lè nou fin avèk premye sa, nou kapab tounen. Nou tounen. Nou tounen. Paske sa li gentan ale sou galeri nou. Nou pral chèche lòt template pou nou kapab itilize pou nou fè lòt bèl intro toujou. Ok, pou videyo a pa twò long, mwen pap tèlman use anpil. N ap montre w senpman kijan w kapab edite yo, kijan w kapab itilize yo, epi ou konnen deja kijan pou mete yo nan yon videyo sou KineMaster, ok. Ok, apre sa nou kapab jwenn plizyè lòt fòmil, n ap wè sa. Ok, n ap wè tout sa yo nèt, nou kapab itilize yo pou nou fè bèl intro san difikilte, san pwoblèm. Ok, n ap wè tout pati ki gen la. Ann di ke n ap use sa pa egzanp. Kote, kote, kote. Ann itilize sa. N ap itilize sèl sa pou nou kapab montre w. Epi ou menm w ap kapab vini sou sit la, w ap itilize youn ki pa. Ok, nou fè customize menm jan, epi n al chèche yon imaj. Sa li menm li mande yon sèl imaj. N al dèyè yon imaj. Ou menm w ap kapab monte sou sit lan pou edite tout afè w san pwoblèm, san moun pa montre w ankò. Ok. Mwen just montre w tout stil yo, mwen fè de avèk ou pou w al eseye. Nòmalman nou pran l. Nou fè next. Nou pral kapab mete premye pati a la. Si nou ekri bienvenue sur Android Lander. Ok. Ou konnen ke si ou vle ou kapab mete mizik, si ou vle tou, ou pap mete. Mwen, mwen pap mete, epi m pran rezolisyon 720. Nòmalman, ou kapab fè create preview pou wè èske videyo w lan pa fè erè ladan. Men si ou santi ke ou byen fè l, ou pa fè erè, ou just pran dezyèm nan pou al telechaje l dirèk. Nou pran dezyèm nan, epi nou fè yes, place order. Nòmalman, l ap pran ti tan pou l mache. Ok. Kounya sa nou pral fè, n ap fè view my orders. Pa bliye ou kapab itilize espas kòmantè yo, poze nou kesyon pou di men kijan de videyo ou ta anvi nou poste pou ou. Epi toujou pataje videyo nou yo avèk zanmi w, fanmi w plis pou ou kapab ede chanèl la li agrandi plis pou nou kapab travay pou ou chak jou pou nou montre w tout sa nou konnen. N ap tape dwèt nou sou click for preview. N ap eseye play li pou nou wè. Nòmalman, bienvenue sur, ok, imaj final Android Lander. Se trè senp, trè fasil, e pou kapab telechaje l menm ti kote a, ou agrandi li pou fè telechaje. Nòmalman, li gentan prè. Ou kapab itilize tout lòt pati ou wè ki gratis yo sou Flixpress, ok? Tout lòt fòm template ou wè yo, tout template ki genyen sou Flixpress, ou kapab itilize yo depi yo gratis. Se la videyo a pran fen pou jodi a. Nou espere w nan yon pwochèn videyo kote ke nou va fè plis bagay toujou sou telefòn ou. Pa bliye si w te nouvo sou chanèl lan, abòne pou pa rate lòt videyo nou pral poste yo. Epi like videyo a, pataje l avèk 5 zanmi w pou pi piti sou WhatsApp pou kapab ede 5 lòt moun wè videyo sa jan ke ou t ap aprann lan. Nou espere w nan yon pwochèn videyo. Ciao!